Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa a. Nou pral pale de yon sijè ekstrèmeman enpòtan pou tout moun ki gen panse fè yon chanèl e ki gen panse grandi chanèl nou. Ou ja konnen ke sou Jacques Beats, nou bay konsèy sou kijan ou kapab grandi chanèl YouTube ou a pou kapab fè lajan. E jodi a sa, nou pral fè konparezon antre 2 chanèl. Nou deja konnen, tout Ayisyen konnen kiyès, ki medya ki rele Metropole Haïti, Télé Métropole. E nou deja konnen, tout moun ayisyen prèske konnen ke kisa ki tripotay lakay la. Depi w gen telefòn nan men w, tout moun ki gen telefòn nan men yo, ki se ayisyen deja konnen ki medya ki tripotay lakay. E nou pral eseye fè yon konparezon. Poukisa Metropole gen 41 mil abone e Tripotay Lakay gen menm 275 mil abone? E lòt tèm nou prale, pwen nou prale abòde, poukisa videyo Metropole lakay, Metropole, Télé Métropole yo gen ti kal views sa? Ou kapab wè la, se 189 views, 362 views, 1200 views, 2000 views, 558 views. Poukisa Télé Métropole gen ti kal views sa? E nou kapab wè sou Tripotay Lakay la, li e views ke yo menm yo jenere se 5000 views, 2000 views, 6000 views, 12000 views pa videyo. E dènye videyo sa fèk moute, sa fè 1 èdtan, sa vle di m poko prèske gen moun ki wè l. Sa fè ke yo poko gen, yo poko depase 1000 views la. Enben, ki pwoblèm ke Mèt Télé Métropole gen ki fè li pa fè menm views avèk Tripotay Lakay? E n ap tou fè w konnen ke nou pral fè yon lòt konparezon antre Tripotay Lakay avèk yon lòt chanèl ki rele Machann Zen Haïti. E nou pral nan yon lòt videyo a, n ap ba w tout detay yo, sèlman n ap kite link lan nan deskripsyon an. E pou menm ou kapab gade konparezon, pou menm ou kapab aplike tout konsèy ke nou menm nou pral bay sou chanèl, sou videyo yo. Kounye a la, premye remak ke mwen m kapab fè, se ke Télé Métropole poko konn jere tit videyo yo. Nou ja konnen yon bagay ki trè espesyal, yon bagay ki trè enpòtan nan yon tit, nan yon videyo sou YouTube, se tit videyo a. E ou kapab wè la, e Télé Métropole, sèlman yo mete Le Point e Wandel Théodore, e Metro News 13 juin, Metro News 14 juin, Metro News 15 juin. E ou kapab wè la, e Ti Kòm Koze, Metro News, e tit yo pa atiran menm, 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 menm. E nou deja konnen pou fè yon tit atiran, fòk tit la leve yon kiryozite. Depi tit la pa leve yon kiryozite, moun sou YouTube p ap klike sou ou. Nou deja konnen ke Télé Métropole se yon medya tradisyonèl, kote yo menm yo gen tele, televizyon e radyo. Yo kapab prete anpil atansyon avèk videyo ke y ap pibliye sou YouTube, men yo te ka fè plis lajan ke y ap fè kounye a nan pou pibliye videyo sa yo, tankou menm jan avèk plizyè medya amerikèn ke yo menm yo pran YouTube o serye tou, e yo manye pwodui, yo manye videyo ke ki ap pibliye sou chanèl yo a, yo mete yon fason pou moun kapab klike sou YouTube. Men, gen lè moun k ap manadjè ke chanèl Télé Métropole la poko konnen kijan pou prezante yon videyo bay odyans ayisyèn nan ki anpil sou YouTube. Yo genlè poko konnen kijan pou l prezante videyo sa yo pou yo kapab klike sou li. E lè sa a, Télé Métropole ap fè plis lajan apati de sa. E lòt bagay, a diferans ke nou di, men poukisa, youn nan rezon ke Télé Métropole pa gen views, nou pral di w, men sa Tripotay Lakay li menm li fè, ou kapab wè tit yo, tit yo trè atiran e yo kite anpil, anpil kiryozite. Ou kapab wè la, n ap eseye li yon tit pou ou. Yo konvoke yon polisye ki te di l ap kase bouch minis jistis la. Enben, gen anpil tit la kote ki leve kiryozite, ki ka fè moun yo klike sou. sou videyo a. Dezyèm bagay ke mwen ta renmen remake nan chanèl Metropole la, se ke Metropole pa mete foto sou videyo l yo. Yo pa mete cover foto sou videyo l yo. Deja konnen ke sou YouTube, cover foto ki an anglè ki rele thumbnail, trè enpòtan. Li trè enpòtan pou gen yon cover foto sou videyo la. Pwiske Tripotay Lakay li menm konnen kijan pou li fè sa li menm. Ou kapab wè la ke Tripotay Lakay plizoumwen konn fè cover pou l mete sou videyo l yo, malgre cover sa yo pa tèlman pwofesyonèl ke nou kapab di ki ka rale atansyon moun yo. Nou kapab di fè 5000 views se apati de abone ke menm li genyen sou, ke Tripotay Lakay genyen sou chanèl li a. Men se plizoumwen e foto yo gon ti atirans anvè a sa Metropole genyen an ke imajine w ap fè yon foto konsa, kiyès mesye sa, poukisa m ta dwe klike sou mesye sa, paske m pa konnen l. Vrèman, avèk lòt mesye sa, ou kapab wè, moun yo pa prèske konnen, moun ki sou foto cover videyo sa yo. Apa de mesye sa avèk Wonder Theodore. Men Tripotay Lakay konn kiyès pou l mete sou foto l yo. Ou kapab wè majorite se Maniga, Jovenel Moïse, men ou kapab wè la manche Idrè Lanche, André Triché, m pa konnen, Michel André, André Michel. E plis moun ou wè parèt sou foto thumbnail la, ou wè ke videyo sa gen plis views. Pa egzanp, nou pral fè yon egzanp. La ou wè pa gen foto ki parèt la. Ou wè pa gen foto moun ki parèt ki rekoni. Kounya la ou antre sou yon videyo sa, pa egzanp, Stanley Lucas, 3000 views. Men sa k pa gen figi moun ki rekonèt la, 800 views. Sa vle di, ou ka wè la, Mini Jouthe, 9000 views. Men, lè w desann yon videyo ki pa gen views, w ap wè, ki pa prèske gen anpil views. Bon, m chache youn ki pa prèske gen views, w ap wè, se youn nan foto ke pa gen moun ki rekonèt ou, depi Ayisyen pa rekonèt ou, yo p ap klike sou ou, konprann? Se sa k fè ke li trè enpòtan ke Télé Métropole ou menm tou avèk chanèl ou a, si w ap fè yon chanèl sou news, sou nouvèl, fòk ou menm ou kapab mete foto ke moun kapab rekonèt e ke yo kapab klike sou li. Sa se dezyèm bagay. Sonje premye bagay la se tit yo. Fòk yo enteresan e fòk e foto a enteresan. Twazyèm bagay ke mwen ta renmen fè rekonèt se pou valè abone ke de chanèl yo genyen. Pa egzanp, Tripotay Lakay gen 275 000 abone e chanèl sa li kòmanse depi 2015. 2015 Tripotay Lakay kòmanse. E Télé Métropole kòmanse li menm 2015 tou. Sa vle di tou lè de chanèl yo gen menm tan. E chanèl sa, m ap di nou ke Télé Métropole te gen yon lòt chanèl avan sa. Télé Métropole te gen yon lòt chanèl avan sa, se ke e parèt ke lòt chanèl la yo pèdi l oubyen yo pa konn kijan pou yo antre sou kòd Gmail la e yo vin kreye nouvo chanèl sa. Men Télé Métropole, m te kòmanse gade Télé Métropole sou YouTube depi 2009, 2010, m te konn ap gad nouvèl sou Télé Métropole. E Télé Métropole vin gen tout abone sa yo, se pou valè tan li menm li genyen sou YouTube. Pa egzanp, si chanèl mwen te la depi lontan tou, enben, mwen t ap gen tout valè abone sa yo tou. Pa egzanp, si w ap gen 10 abone pa jou, w ap rive yon lè, 2, 3 zan, w ap rive yon 40 000 abone kanmenm. Men, bagay la se plis videyo w fè views, se plis w ap fè, plis w ap fè abone. Kounye a la, se sa k fè ke Tripotay Lakay gen plis abone ke Télé Métropole. Paske Tripotay Lakay fè plis views. Depi w kondisyone views videyo yo pou moun klike sou li, ou fè anpil views, enben se menm fason tou, w ap fè views, w ap fè abone, men si w pa fè views, ou p ap fè abone. Se konsa bagay la mache. Bagay la mache an views, an abone. Paske gen anpil moun sou YouTube, ou kapab gras antre anba nenpòt videyo m yo, w ap wè, oh, pase abone avèk chanèl mwen. Enben, sa li se yon move pratik pou moun ki vle kòmanse yon chanèl, paske moun ki abone avèk chanèl ou a, se pa renmen yo renmen sa w ap fè a. Sa vle di ou mèt pibliye yon videyo kounye a la pou di konsa ou pral monetize chanèl ou a, enben moun yo p ap gade l paske yo pa t renmen videyo w la. Se jis yo te abone avè w paske w te mande yo abone. Se sa k fè fò w pran anpil pridans pou moun k ap abone avè w yo, paske yon abone kapab fè chanèl ou a pa janm grandi. Pa egzanp, si w ap pede pibliye videyo, enben tout 1000 abone ke ou menm ou genyen sou chanèl ou a pa t renmen videyo yo, enben YouTube menm, li bezwen ke abone yo klike sou videyo sa a pou yo kapab pwopaje l bay plis moun. Men si pa gen okenn moun ki klike sou videyo a, ki gade l, enben chak videyo ou pibliye, YouTube deja konnen ke ou gon baz, yon baz de audience enstale deja, e l ap itilize baz de audience sa a pou l kapab konn kiyès pou l pwomote, konn kiyès pou l voye videyo bay, enben okenn moun nan abone w yo pa klike sou li, e sa k fè, bon, YouTube pa pwomot videyo yo. Men, si tout abone w yo soti de moun ki renmen videyo yo, enben lè w pibliye yon videyo, omwen 10 oubyen 20% ap klike sou videyo la, lè konsa YouTube ap gen pou sifizaman de enfòmasyon pou l konn kiyès pou l voye videyo a bay, pou l pwomot li, pou moun nan kapab, pou kapab fè plis views. E sa fè fò w pran anpil atansyon pou w pa rantre nan pratik voye mande moun abone nan anba videyo lòt moun. Kounye a la, nou deja pran 3 bagay, ke premye a se te tit la, dezyèm bagay la se te foto a, twazyèm bagay la se te plis ou pa fè views, se plis ou pa fè abone. Se sa k fè ke Tripotay Lakay gen plis abone ke Tele Metropole. Kounye a la menm, se te menm bagay la m montre w la. Si ou menm ou pran konsèy sa, ou aplike la chanèl ou a, ou dedye w nan fè bèl foto pou mete sou videyo la, ou dedye w nan chache yon tit ki atiran, yon tit ki leve kiryozite, enben, w ap fè views, enben, w ap fè abone, e lè w fin fè tout bagay sa yo, enben, w ap fè lajan pou mete nan pòch ou. Enben, se te konparezon sa a pou m pote pou nou, poukisa chanèl Tele Metropole la, ki se yon chanèl ki orijinèl, yon chanèl ki orijinèl, e ke tout kontni ke ki kreye la, se kontni orijinèl de Tele Metropole, sa vle di, e tele sa ta dwe gen plis abone, yo ta dwe gen plis gen views, men fason yo prezante e videyo yo, enben, moun yo, odyans Tele Metropole ta dwe genyen an, enben, y ale anvè Tripotay Lakay ki konn prezante sa, prezante videyo yo, malgre ke Tripotay Lakay pa fin orijinèl, paske tout videyo ke Tripotay Lakay jwenn yo, se sou radyo tradisyonèl, se sou televizyon tradisyonèl yo jwenn imaj sa yo, se pa yon medya ke yo menm yo di yo gen pwòp ekip pa yo, ke yo menm yo pral voye ekip pou y al record, pou y al anrejistre, pou y al filme kote ba yo. Se jis kontni yo jwenn sou entènèt la, yo pran yo redifize kontni an, epi yo fè kòb apati de sa. Lòt chanèl tankou Tripotay la, tankou Tele Metropole, tankou Televizyon Karayib, enben yo fè kòb apati de redifizyon de kontni sa. Se sa fè, Tripotay Lakay, si gen yon moun ki konnen jere bagay sa, pito ta chanje yon moun, chanje moun nan ki pou jere videyo, lè sa a y ap fè plis lajan. Sonje ke chak grenn dola konte, enben plis ou kapab ranmase lajan, enben se ranmase l, pa kite l jete, tankou yon gwo atis Ayiti di, plis ou kapab fè lajan, se plis pou pwofite. Enben, se te konsèy sa yo. Toujou mete aksan sou tit, sou foto, e sou kontni, sou kalite kontni w ap fè. Paske Télé Métropole gen kalite de kontni, depi w ap gade videyo a, w ap toujou rete gad tout videyo a nèt. Men yo gen kalite a, men yo pa gen prezantasyon. Se sa m te anvi di nou an total. Si w te renmen videyo a, sonje ke ban m yon like, abone w, pataje videyo a. Mèsi e a la pwochèn.